ap chèche w deyò epi e la m chita. Ebyen, e la m chita, m ap panse avèk bagay yo. Ki bagay sa yo? Ou konnen. Men yo te manke m wi. E vre? Mezanmi ou pral fè yon semèn deyò ankò, travay sa ap fin avè w cheri. Ah bebe, pa enkyete w. Ou gentan konnen se pou ou avèk Ti Jòj ke m ap travay. Nou espere sa, yon jou sa ap chanje kanmenm. M espere sa. Epi tou, si w twonpe m, m ap tou kite w wi. M pale w. Bebe, pa met sa nan tèt ou chouchou. Dayè mon amour gentan konnen men mwen, depi w twonpe m, mwen pa ka konsidere w, m ap kite w. Kisa Jérôme? Kòman depi m twonpe w ap kite m de ki bagay sa? Bebe cool non. Ou konnen m enfidèl avè w? Bebe dayè ou konnen m konnen ke ou fidèl. Mon amour, imajine ou konnen si ou pa t fidèl m t ap asepte marye ansanm avèk ou? Se sa m konnen cheri. Dakò mon amour. Pa. Ti Jòj. Pa. Ti Jòj. Pa. Ti Jòj. Talè, talè, sa k sou w la? Rad manman, kòman sa k sou mwen an? Cheri, kite Ti Jòj pale ak papa l. Pa ou p ap fè sòl? Wi, men ou t ap antre ladan l? M bezwen antre nan sòl paske chak dimanch m gen 7 dola tonbe nan men m. Ala yon ti gason dezòd papa. Ebyen cheri, n ap mete l nan ti sòl la. Wi, n ap mete l cheri. Dayè l ap byen itil li. Wi, l ap byen itil li. Ok. Ebyen cheri, sa w wè si w al dòmi? Hum? Yèswa m pa fin pale a papa. Ah cheri, kite l pale ak papa l non. Eh ou konnen se sèl ti bout apremidi a li gen pou l pase ak papa l. Men pale a papa w non. Pa ou poko prale? Non m pa prale non, m pral demen. M ap pase ti bout sware avèk manman w. Ti Jòj, epa w kite papa w ale, kote w prale? M pral pot kòb sa ale. Pou kiyès kòb la ti Jòj? Kòb sa m te pran nan men vwazen an. Oh cheri. Mwen se Djmichka. Si w te byen enjoy ou nan videyo ki te sot pase a la, w ap fon ti abòne avèk chanèl ki se Nadou and Yves. Abòne, pataje, epi ban m yon ti like. Mwa! Mwa! Mwa!